Ankò yon fwa, nou salye w telespektatè ki ap swiv ribrik Louvri Je jodi an. Nou pral pale avèk Fito Lafleur, youn nan moun ki travay nan domèn agrikilti byolojik, youn nan moun ki ap dirije yon gwo òganizasyon anndan peyi an. Li pral di nou konbyen manm òganizasyon an genyen e nan ki sektè tou y ap evolye depi dèzane. Donk, kòm n ap chèche pou ou menm chak jou, gen de moun ki a nul autre pareil popilasyon an fè fas avèk yo. Jodi an, se Fito Lafleur a ki n ap di bonjou e byenvni nan ribrik Louvri Je jodi an. Bonjou Dieumerre Dessources, e bonjou Thomas Ernst, bonjou telespektatè ribrik Ouvri Je. Maten an m kontan pou m avèk nou. Men plezi a pou nou tou l pataje. Donk Fito sa fè lontan nou pa kwaze. Ok, c'est bien. Fè yon ti pale avèk nou non Fito. Anpil moun ta renmen konnen kiyès ki Fito Lafleur. Alò, mwen se Fito Lafleur, se teknisyen an agrikilti byolojik, jesyon eksplwatasyon foretyè. E nou se prezidan yon platfòm politik, vis prezidan platfòm politik yo rele Solisyon, ki se Solisyon. E nou ap dirije yon òganizasyon nasyonal, ki se MOSA. E MOSA se yon òganizasyon ki genyen 781 òganizasyon manm li nan tout tan peyi a, nan tout seksyon kominal ke MOSA reprezante, e nou se tewolojyen. Ban nou definisyon MOSA. MOSA se Mouvement des Organisations Sociales pour l'Avancement d'Haïti. Nou gen yon objektif ki se ede a ranfòse les organisations sociales et paysannes. N ap fè politik aktif jodi a, Lafleur ou dimwens se MOSA? MOSA, e nou fè pati yon platfòm politik ki se Solisyon. E Solisyon se pa yon solisyon matematik, men se yon rechèch e se yon travay ansanm, kote nou ap fè yon analiz de sitiyasyon jan sosyete a ap mache de nos jours, e nou vin twouve ke sosyete a se yon sosyete ki pesimis, e nou mete sosyete a an kesyon, e nou fè apèl avèk des hommes optimistes. E se la ke nou vin gen yon sosyete optimis. Nou di si nou gen yon sosyete optimis, nou pap ka rete konsa pou ke sa mache, il faut lutter. E se pou rezon sa ki fè nou vin gen sosyete optimis de lutte. Epi nou di, lutte pourquoi? C'est pour l'union. E nou di gen yon pil inyon k fèt nan peyi a deja. Poukisa inyon sa yo pa efektif? Yo dezini. Nou dezini. Nou wè se paske pa gen transparans ladan l. E sa, lutter dans solution, c'est la transparence. E lè nou vin wè sa tou, nou di si nou gen yon sosyete optimis de lutte pour l'union, la transparence, nou di kiyès ki ka pote yon solisyon konsa, se ke ce sont des femmes et des hommes intègres. Et là, dans l'intégrité, on trouve l'honnêteté des hommes en qui vous devez faire confiance. Ou ka pale, èske ou konprann? Lontan, lè w pale avèk yon moun, ou ba l lamen, se te fini. Men kounye a, menm si w siyen papye avèk yon moun, sa pa rete. Li kapab al fè fo papye, li ka fè yon pakèt bagay. Èske ou konprann? Pa gen yon entegrite vrèman. E la, nou fè rechèch avèk des hommes intègres et des femmes intègres. E se pou rezon sa k fè nou di nou genyen sosyete optimis de lutte pour l'union, la transparence, l'intégrité. Maintenant, nou di la, il faut organiser la nation. Se la O pou òganizasyon e N pou nasyon. Se sa k vin ban nou solisyon. Vin ban nou solisyon. Donk la, m konprann ke, kòm li pa t matematik, men finalman, nou wè sou ansanm pwoblèm ke nou konstate, e pou nou rive solisyone yo, nou fè yon sigle ki montre nou ansanm chak pwen yo, youn apre lòt, kòman n ap rive mete. Paske nou gen lite avèk I. Le I nan solisyon, se des choses ke nou pwente le dwa sou yo e nou ap travay di dèyè yo. Paske peyi a manke sa yo rele entegrite. Se entegrite, sa n ap pale de onètete moun yo manke ki fè pa gen anyen ki ka mache nan peyi a. Jan popilasyon an ap swiv ou la a, an nou di telespektatè yo ki ap swiv ou, yo ta renmen byen konnen solisyon, li fè pati entegrant de pwosesis elektoral ki an kou la a. Deja eleksyon lejislativ premye tou sot òganize, nou te genyen de kandida nan eleksyon yo. Yeah. Wi. Alò pou nou di avèk telespektatè nou yo, Solisyon li jèn, men ansanm de òganizasyon ki fòme Solisyon yo, se son de òganizasyon ki travay deja anpil sou le tèren. Pa egzanp, nou genyen 4 antite ki fè Solisyon, se MOSA, ki se Mouvement des Organisations Sociales pour l'Avancement d'Haïti, nou genyen OCODER, ki se Òganizasyon Riral pou Devlopman Riral, e nou genyen ROSO, ki se Rassemblement des Organisations Sociales, epi nou vin genyen an tèt li IPD, ki genyen enjenyè Rock Fèlèguè ladan li, ansyen depite, èske w konprann, sekretè deta, ki vini nan tèt Solisyon, e mwen menm mwen jwe wòl vis prezidan Solisyon. Nou te genyen plizyè moun nan eleksyon an, nan kous lan, depite, e senatè, nou pa t gen anpil. Pou ki rezon? Paske nou pa t gen lajan. Pati an jèn, manke lajan, ou konnen, pou te peye Frè enskripsyon, yon pakèt bagay, enpo sou le revni ki trè chè. Sa vin fè ke nou menm, pa le fè ke nou fèk fòme, nou pa t kapab genyen tout kandida nou ta dwe genyen nan tout peyi a. Men nou te ka gen kandida nan tout peyi a, paske MOSA li menm li genyen moun nan tout seksyon kominal, ensi pou lòt òganizasyon. Senatè yo, nou te gen konbyen? Nou te gen yon sèl senatè pou Nòdwès. E depite yo pa efektif la? Depite, nou te genyen 7 depite ki te ale. Ok, kounye a nou gen moun nan dezyèm tou? Wi, nou gen de ki nan dezyèm tou, e nou gen nan 3 zòn yo ap refè eleksyon an, ke nou genyen depite ladan. Kisa, jodi an, ki apwòch ou fè de fason eleksyon sa yo òganize, ou gen kritik? Bon, mwen menm, pou jan y ap kritike konsèy elektoral la, m pa antre nan lojik sa. Paske konsèy elektoral la, li monte nan yon konjonkti ki trè, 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 trè delika. Pou mwen menm, mwen wè nèg yo ap travay anpil pou mwen. Se sa m ka di w de sous. Paske lè w gade rezilta nèg yo bay la, li reflekte la reyalite jounen elektoral la. Kòman w eksplike sa? Lè m eksplike sa, lè yo ba w pousantaj moun ki vote nan chak komin, nan chak depatman, si w t ap swiv eleksyon an jou an vre, se egzakteman se sa. Kòmsi pa gen moun ki vote, efektivman, se jan yo di an, se kèlke moun k al vote, se pa anpil moun, se lòt kote ke dèfwa ke yo fè bouyaj din ki montre ke gen anpil moun ki vote, men vrèman rezilta eleksyon an, jan l ye a, mwen menm pou mwen menm, m wè se yon rezilta ki fèt byen. Men gen moun ki kritike fason konsèy la itilize pou l bay rezilta. Ou ka konprann lè yo mande yon kandida l pral chèche rezilta pou kont li sou sit entènèt KEP a, epi KEP an pa t genyen le kouraj pou l di men nan ki zòn, men konbyen. Epi tou, n ap pale de yon 18 pousan moun KEP an li kontabilize, men li bliye rès 82 pousan moun ki pa vote a. Bon, sa m ka di w nan sa, mwen menm kòm repons, se pa kòmsi n ap fè yon avoka pou konsèy elektoral la. Dabò, se yon pati politik ki ap kritike sa k bon, sa k pa bon. Sa yo pa bon. Men, ou konnen lè yon moun manke abilite nan yon domèn, yon sistèm, ap toujou gen erè, ap toujou gen bagay ki glise. Petèt sa m ta ba yo kòm konsèy, se nan lòt eleksyon yo ap genyen pou yo fè a, se pou yo gade feblès yo, epi erè yo fè la yo, pou yo korije yo, aske pou yo kapab gen yon konsèy elektoral pwovizwa ki fò. Ok. Men apa de sa, ou pa gen lòt kritik ou fè, kisa w ap tann de eleksyon 25 oktòb yo? Sa m ap tann de eleksyon an 25 oktòb, se ta mande dirèkteman yon demann avèk kandida yo, pou yo menm, yo mobilize e sansibilize moun pa yo pou yo retire yo nan sistèm dezòd sa a k ap fèt nan jou eleksyon yo. Paske lè dezòd yo fèt, li kandida yo pou bokou ladan l, paske se fanatik kandida yo k ap fè dezòd. Si genyen de kandida ki motive, èske w konprann, ki se dèzòm entèg, se de moun k ap mache pou la demokrasi, yo menm yo dwe fòme elektè yo pou yo fè yo konprann eleksyon, se pa eleksyon pou fè yon chanjman, men chanjman nan tout entegralite, lè sa a pou yo menm, pou yo pa fè dezòd, paske lè w ap fè dezòd, se kraze w ap kraze. La, si m konprann la, ou montre m ke kandida yo enplike yo nan sa k ap fèt la kòm dezòd. Enplike, enplike, pli ke enplike. Ok. Paske se yo ki gen responsabilite. Lòt bagay m ap di w de sous ki touye m nèt, se lè m gade m wè yon kandida a la depitasyon ap fè 50 vwa. Se son dèzòm ki pa gen entegrite. Sa vle di moun sa yo pa gen moun ki ap swiv yo, pa moun. Menm jan yon moun al lekòl de sous, paran l kale l paske li pa fè bèl nòt, nèg sa yo popilasyon an ta dwe kale yo. Paske gen de nèg ki manke entegrite. Ou pa ka di m ki moun ou te genyen pou w pral poze kandida. Mwen menm m te poze kandida lakay mwen. M fè 1600 vwa. Piske m te atann, m te genyen, m te gen yon atant de 10 000 vwa, m pa fè l e m te ka fè l paske se koken yo te fè. Yo te mande m pou yo fè eleksyon, refè eleksyon an. Men m di eleksyon se yon rapò de fòs, se kenpòt kèl fòs. Si nèg la itilize yon fòs, li genyen, li gen eleksyon an. Se pa pou rezon sa pou m al mande pou eleksyon refèt. Paske m te gen anpil moun ki te konn se mwen ki majistra. Èske w konsyan w pèdi? M konsyan m pèdi. M t al nan yon kous, m pèdi. Dabò, eleksyon se kòmsi yon moun, yon popilasyon, se yon moun ki rele w, li di w Desous, m pral voye w al fè yon travay pou mwen. Epi lè l fini, l di, bon, m p ap voye w ankò non, m ap voye Ernst al fè travay la pou mwen pito. M pa gen dwa fache, si m fache, m ta pral vòlè sa m ta pral fè pou li a. Piske m poze kandida a la majistrati nan komin mwen, epi kounye a la moun yo yo menm, yo vote m, e m pa rive bon, yon lòt moun pran manda a, eleksyon an bon. M pa gen anyen pou m fè non, m ap tann. Si m gen yon bagay m ap fè, m ap travay, epi pou m vin nan lòt eleksyon k ap vini. La, ou fè alizyon avèk de moun ki ap mande pou KEP an li anile eleksyon swa jeneral oubyen nan plizyè zòn anndan peyi a. Wi, epi yo pa fè anyen. Nèg k ap mande sa yo, se nèg k ap fè 0 pousan. Se moun ki pèdi deja. Se moun ki pèdi, se de moun ki fristre k ap pale pou eleksyon refèt. Ou menm la, mwen menm m pa nan lojik sa, m pou eleksyon fèt nan peyi a, e m pou sa ki fèt la pou gon kontinite, epi pou gen yon chanjman ki fèt nan peyi a. Paske tout tan nou pa konsyan de tèt nou, sa nou ka fè, èske w konprann, li pa bon. Pa egzanp, lè yon nèg ap fè 8 vwa nan yon eleksyon, bon lè sa lajistis te dwe. Non, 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 5 vwa oubyen 8 vwa o total? 8 vwa o total. Lè m ap tande, nèg ap fè 18 vwa, èske w konprann? On nèg ap fè 50 vwa de sous. Bon, menm si nèg la te fè 1000 vwa, on kandida a la depitasyon, m santi sa rèd. Èske nèg sa a te bon nèg ou te ka rele ede w al fè plantasyon nan agwo, nan lòt bagay forestye, èske li t ap. Non, pito nèg la fè on lòt bagay. Pito l te fè sa. Gon pakèt pwoblèm nan peyi an, kote genyen inondasyon, genyen ewozyon. Misye te ka itil nou nan lòt bagay. Li te ka itil nan lòt bagay. Poukisa nèg la pa al travay, ale nan sa l konnen an? Se yon desepsyon pou peyi an lè lòt moun ap gade pou yon kandida al poze kandida a la depitasyon pou l ap fè vwa sa yo. Nèg yo pa t bezwen ale. Men gon pwoblèm tou, popilasyon an vin fè pa fè kandida konfyans. E se yon gwo travay kandida yo gen pou yo fè. E se pou rezon sa k fè, le 30 septanm, nou menm mo sa, nou pral fè konferans dè zòganizasyon peyizàn. E se ladan l nou gen yon sijè nou pral debat ki se Voter est un devoir de citoyenneté. Pou ke moun kapab konsyantize yo dwe vote. Paske pèp la pèdi konfyans nan moun. E sa se yon bagay nou pral fè pou nou reveye konsyans popilasyon an? Wi, non senpleman nan dat sa a, nou toujou gen yon konferans nasyonal nou fè. Men nan okazyon an, nan konjonkti an, n ap tou pwofite li pou nou foure ribrik sa a ladan l. Ok. Si nou kite politik la on ti kras, an nou fè sosyal la, an nou wè sa k gen rapò avèk MOSA 8 e 781 òganizasyon. N ap fonksyone nan diferan domèn e nan ki zòn deja nou sible pou reyalize dè aktivite? Objektif MOSA se ede a ranfòse lè òganizasyon sosyal e peyizàn. Premye travay nou fè, se ale nan tout zòn yo. Gen dè òganizasyon ki se òganizasyon vrèman, òganizasyon seryez, men yo pa gen estrikti legal, yo pa gen papye leta, yo pa gen mwayen, yo pa gen fòmasyon. Sa fè yo konn prive de sa yo ta kapab jwenn ni leta, ni ONG yo, nou menm kòm sèvis, nou menm nou ede yo striktire tèt yo, nou ede yo jwenn rekonesans legal afè sosyal e lameri, nou mete yo nan pant, se sa k fè nou gen anpil òganizasyon nan travay sa n ap fè a. E lè nou fini, nou fòme dè konsèy dè delege depatmanto e dè konsèy dè delege komino. Nou genyen 73 delege depatmanto. Pa egzanp, nou genyen Wo Plato, Ba Plato, Wo Latibonit, ki fè kòmsi se 12 depateman nou menm nou genyen, n ap travay ladan l. E nou divize Lwès la an 3, an 3 Lwès nou menm. Nou di Lwès 1, Lwès 2. Pa egzanp, nou pran Fon Vèrèt, Gantye, Kwadèboukè, Tomazo, Kòniyon, Akayè, Kabarè, Pwent a Rakèt, epi Ansagalè, nou rele Lwès 1, epi nou pran anlè a Kenskòf, Petyonvil, Dèlma, Site Solèy, Taba, Pòtoprens, nou di se Lwès 2, e nou genyen 3 delege nan chak depatman sa yo. Nan Lwès 1 an, nou genyen 5, e nou pran nan Lwès 3, nou pran Kafou, Gresye, Leyogàn, Gran Gwav, Petit Goâve, nou rele li Lwès 2. Lwès 3, e nou genyen 11 delege nan tèt li. E nan chak lòt depateman an, nou genyen 2. Nou genyen 2. Kounya la, an tèm de reyalizasyon, daktivite ke MOSA li gentan fè, sa nou kapab di nou fè? An tèm de reyalizasyon, gwo bagay nou fè, se ede 781 òganizasyon sa yo striktire tèt yo. E ke nou kwè òganizasyon sa yo, se son des òganizasyon trè fòt. Nan dè zòn. Nan plizyè domèn. Nan dè zòn, divè, nan plizyè domèn, men espesyalman nan fòmasyon yo, èske w konprann, nan montaj òganizasyon yo, nan fòmasyon pou konsèy yo, e ke se de òganizasyon ki kapab dirije e ki gen papye legal, ki ka travay ONG avèk Leta. Lòt bagay ankò, nan Fon Vèrèt, te gen yon gwo pwoblèm, antanke teknisyen an agrikilti byolojik e jesyon eksplwatasyon fwityè, m te gen tan wè sa, yon anviwònmantalis, pou m te di yo ke ap gon pwoblèm nan Forèdèpen, paske lè an amon, ap debwaze, an aval gen pou peye sikonstans lan. E se sa k fè, 23, 23, 24 me 2004, gwo lapli sa k te tonbe a te touye anpil moun Fon Vèrèt. Aprè sa, pase pran kay yo, aprè sa, m te genyen 2 pwojè m te fè a PNID. PNID, ke nou fè konsèvasyon sòl, fè dè mi sèk, fè dè sèy an pyè sèk nan basen vèsan yo, e kote nou fè dlo yo desann pa yon sistèm entèmitans, e kounye a la a, lè w parèt nan Fon Vèrèt, menm si gwo lapli tonbe, pa genyen menm sa k te fè a, li pa ka vin a flo a, paske kounye a nou diminye kous lan, paske nou al chèche depi nan basen vèsan yo, nou trete yo, e nou vin fè mi sèk, nou fè yon sòt de konsèvasyon de sòl ki rann ke dlo a pa desann, kraze moun anba yo. Sa yo se travay nou fè nan mo sa. E gen anpil lòt bagay de fòmasyon tou nou fè anndan MOSA. Gon pwoblèm dlo wi nan Fon Vèrèt, nou pa fè anyen pou ke nou ta pote yon ti solisyon tou piti? Pwoblèm dlo sa a, nou rele, nou pale, nou jwenn minis, nou jwenn dè delege, nou pale avèk yo sou kesyon an, yo di y ap fè kèlke choz, men ki pa oke. Nou gen DINEPA, dèfwa ki voye kèlke kamyon dlo, gen FLM tou, e gen dè patikilye tou ki voye dlo anlè a, tankou nou menm nou fè tou. Men sa nou te mande, gen dè sitèn anlè a, nou te mande avèk Leta ayisyen pou ke yo te repare anplivyòm sa yo, epi pou yo te mete dlo ladan yo, lè gen sechrès pou nou te ka jwenn li. Men se toujou difisil, se dè choz ki p ap koute anpil lajan. E ba sa, e sa pwodui menm pèt an vi imèn deja. A wi, dirèkteman, yon moun ki ap mouri swaf dlo, bèt li tou, cheval li tout ka mouri. Se pwoblèm. E jaden ankò, yon gwo pwoblèm la, paske pèp la pèdi tout sa yo genyen nan Forèdèpen. Nan Forèdèpen, Oyani, Gwo Cheval, Fon Vèrèt, nan tout zòn ki fè pati Fon Vèrèt la, yo pèdi tout bagay yo, paske yo menm, yo pa gen rivyè. Se sèlman lapui lè l tonbe. Men ou konnen gon debwazman ki te fèt nan Forèdèpen, avèk yon echèl trè volumineuse, e ke nou te di sa. Yon forè ki ta 32 000 ekta, mentnan ki a 8 000 ekta. M pa bezwen di w ki sa k pase, ki jan li ye, e nou menm se sa sèlman ki te konn favorize lapui. E ou konnen anba mòn, se anba mòn Lasèl, èske ki pi gwo mòn nou genyen nan peyi a, ki gon nap dlo ladan li, se li menm ki desèvi popilasyon plèn nan. E si yo pa genyen, si yo pa fè yon travay pou li, m kapab di w se sera le pire. Jodi a, an amon, si yo pa fè li la. Si yo pa fè yon travay, li pral gen yon repèkisyon jis nan plèn nan la. Ok, menm Pòtoprens menm tou? Wi, Pòtoprens, paske nap dlo a, se sa. Paske nan mòn Lasèl ki gen nap dlo sa a, se li menm ki desèvi tout plèn nan. E tout te gen yon debwazman k ap fèt avèk echèl sa a, l ap vin rive yon lè. Pwoblèm koup, koup lan pa pwoblèm. Koup dab pa pwoblèm. Se kijan w koupe a. Paske m ap ba w yon egzanp ki klè. Tout bwa k gen nan Pòtoprens ke yo pran nan lòt peyi, pa egzanp, vin ap vann nan. Si yo pa t konn fè koup, Ah wi, nou pa t ap gen bwa. Pou fè mèb, pou fè tout bagay, e se nan men yo, èske w konprann, nou pran, nou ekspòte, pou nou pran, yo plante, yo koupe tou. Ok. Paske lè w ap plante, lè w ap koupe yon forè, ou dwe fè sa nan yon sistèm rasyonèl. Èske w konprann kote ou ka koupe, ou ka retire, e ou konnen ki ab ki gen dyamèt eksplwatab. Èske w konprann? Paske se pa nenpòt moun ki ka al koupe. E dè teknisyen kalifye ki konnen dè ab ki ont dè dyamèt eksplwatab, e se yo ki ka koupe, e ou ka eksplwate nan yon forè. Nan yon ekta, ou ka eksplwate prèske 600 pye bwa. Nan yon forè, èske w konprann? San pou otan ke ou pa debwaze anyen, ou pa fè anyen, e ou koupe, ou replante, e dotre pa w ap fè kòb. Nou gen yon richès an Ayiti ke moun yo, yo pa eksplwate. Pèp nou pa eksplwate. Forè dèpen te ka fè anpil, anpil, anpil bagay pou peyi a. 32 000 ekta. Li rete a 24 kounye a. Li rete a 8. Li pèdi 24. Yeah, li rete a 8 ekta. E jiska mentnan, lè w gen 8 ekta bwaze, èske w konprann? An ab, ou gen anpil kapab. Se sipèfisi an ki pa anpil, men an tèm de kantite ab ou genyen, ou kapab toujou fè koup ladan yo, men on koup ki rasyonèl e ki ap ede, ki ka rann ke ou rebwaze, ou rebwaze, ou rebwaze. Forè dèpen te ka rebwaze tout peyi an sèlman. Ok. Enben, Fito, nou panse jodi an ti tan sa a li twò kout pou nou ta diskite yon ansanm bagay. E pwochènman, nou ta renmen pran randevou avèk ou ankò pou popilasyon, Leta ayisyen li menm tou vin konsyan de pwoblèm forè dèpen, pwoblèm popilasyon ayisyèn nan l ap konfwonte e nan montay nou yo, nan zòn jan w pale nap dlo ke nou genyen yo, e pou nou wè omwen nan lè 10, 15 pwochèn ane, pou nou pa retwouve nan menm sitiyasyon ankò. Donk, m panse kanmenm mo sa l ap fè yon gwo travay, e nou byen kontan pou nou t avèk ou Fito, e randevou a se pral pwochènman avan eleksyon prezidansyèl yo. Ok. Men m ap di w yon bagay de sous, pou mèsi. Pou ou gen yon ab ki rive nan matirite sa a, li mande 25 an. Sa vle di sa ou wè moun ap debwaze jodi a, fasil nan yon jounen, pou yo regenyen l ankò, y ap bezwen 25 an. Se Leta ki pou pran responsabilite. E responsabilite a se pa anyen non, se bay yon lòt altènativ. Paske lè gon pwoblèm ou vle rezoud li, li pral gon lòt pwoblèm. Men fòk ou gon altènativ, kisa ou pral fè apati pou pwoblèm sa a ou bezwen jere. Pou ka bay solisyon. Pou bay kon solisyon. E se solisyon sa a n ap pyone, èske w konprann, pou ke gon sosyete ki konsyan. Ekitab, ki vivan. Paske gon bagay ki klè, Labib di si w rekonèt peche w, w ap jwenn padon. Men nan devlopman, si w konn pwoblèm ou, w ap jwenn solisyon. Ok. Wè. Enben, dakò, mèsi Fito. Mèsi Dessources, mèsi Ernst, e nou remèsye telespektatè nou yo ki t ap swiv nou, ki t ap tande nou, e ke mwen kwè a yon lòt jou ankò nou kapab wè sa. Dakò. Mèsi. Mèsi. San wete, san mete. Bon, mèsi a tout moun ki t ap swiv dezyèm edisyon jounal lan pou semèn nan. A demen pou yon lòt edisyon.